Bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a, Haiti Nature, yon lòt fwa, pote yon lòt nouvo videyo pou ou. E jodi a nou mete aksan sou Fò Sen Michèl. Nou pa mete aksan sou zòn nan, nou pa mete aksan sou riyèl yo, sou kote ki gen lekòl yo, sou chak ri. Pa egzanp, Fò Sen Michèl gen ri Labraram, i gen ri Difò, i gen ri Gaba, i gen ri Kristòf. Jodi a nou vin mete aksan sou Fò Sen Michèl. Nou vin mete aksan sou fò a. Fò a, kote ki te gen lye istorik la, anwo mòn nan. Lè mwen pale de Fò Sen Michèl, nou di anwo ti mòn nan. Jodi a nou vin montre w anwo ti mòn nan, nan tout entegralite li. Kisa ki gen anlè ti mòn nan? Kounye a, ti mòn nan tounen yon lye de priyè. Se yon lye de priyè yo fè ladan l. E ou kapab gade lè nan kòmansman an, w ap wè yon pakèt vèsè. Tout moun sa w ap wè ki la a, k ap jene, se moun sa yo, se moun ki vin lapriyè, se moun ki vin etidye, sitou nou nan sezon egzamen. W ap wè sa, tout moun sa yo ki chita la a, se moun ki vin priye, ki vin fè pelerinaj yo, gen moun ki vin sou mòn nan, ki vin fè yon mwa, gen ki vin fè 2 mwa, gen ki vin fè semèn. Epi tou, chak jedi, chak jedi gen jèn sou mòn nan. Jan w ap gade la a, la se monte mòn nan. W ap gade pyebwa yo, gen anpil pyebwa la, anpil pye lila. W ap gade pèsonaj sa la ki kouche la a, m pa konn si te yon moun ki distrè li ye, men ki kouche, ki vin pran bon van. La a, w ap gade, w ap wè anpil pye lila la, anpil pye bayawonn. Yo toujou di kote ki gen bayawonn, se kote ki fè cho anpil. W ap wè la gen anpil pye bayawonn. Tout sa w ap gade la a, se pye lila. Yo plante pye rakèt tou, gen distans tou, paske mòn nan yon ti jan wo. Lè w kanpe anlè mòn nan, ou ka domine 4 kote, jiska 5 kote menm. La a, w ap gade kòman sou tan lakoloni, kòman fransè yo te konn fè. Se te yon fò ki te la pou te veye antre vil la, ki te veye edmi yo. Lè w gade, gade pou w wè, w ap wè se te yon fò militè li te ye. Gade tout pati sa yo la pou wè, w ap wè se te de konstriksyon ki pa kraze. Ou wè, malgre anba yo yon ti jan fouye, w ap wè yo toujou rete solid. Se pa bagay mas ka kraze konsa non. Malgre tout tan yo genyen la. E lè m te piti, e m te fè yon kout grandi Fò Sen Michèl nan ri Difò, ri sa menm. Te gen yon sèl moun ki te anlè mòn nan la, se te yon moun fou ki te rele Manke Bwo. Se te li menm ki te abite anlè a la. Tout moun te pè monte paske yo te pè Manke Bwo. Vwala, w ap gade la, se vèsè moun yo mete la, paske la tounen yon lye de priyè kounye a. W ap gade gwo anga sa ki anlè a. Kay sa, se, m pa di tonèl, paske li kouvri avèk tòl. Li gen anpil moun anba l, w ap wè anpil moun dòmi ladan, gen moun ki vin fè yon mwa la, gen moun ki vin fè semèn la, jan m te di a. W ap gade vèsè sa yo ki ekri la a, paske la tounen yon gwo lye de priyè, yon gwo lye de priyè, e moun yo vin priye la anpil, moun yo toujou vin ak timoun, gen moun ki akouche anlè a. Epi tou, zòn nan, e la, anlè fò a vin tounen, tankou m ta di w, se yon lye, kòman m ka di sa, yon lye dabri, tankou m ta di se yon sòt de, kòmsi ou pa gen kote pou dòmi, moute dòmi anlè mòn nan. Vin avèk yon dra, ouvri kote w vle, dòmi anlè mòn nan. E byen kontan de yo di peyi a pa gen sekirite, bagay sa yo, bon, m pa di sa, paske konn gen ti zak tou ki fèt anwe moun yo anlè mòn nan, ki pa repete fasil, men w ap gade la, moun nan tann, jwè moun sa yo kouche la, y ap jene, moun sa yo se moun k ap jene avèk sak yo. Lè w rive, sa se devan, lè w gade, wè m te di w se te yon fò militè. Lè w kanpe w ap gade mòn nan konsa, ou ka jis voye je w ap gade lanmè a, nenpòt bato k ap vini, lontan sou tan lakoloni, nenpòt bato k ap vini, e militè yo gentan wè sa, militè yo gentan wè sa, nenpòt bato k ap vini, la kounye a, lè w ap gade akote la, se yon ti lakizin moun yo fè. E anlè mòn nan tou, gen, pou m byen di sa, anlè mòn nan gen anpil moun tou. Tèt a yo manke yon ti jan, ki yon ti jan bagay ki rete la tou. W ap gade ti kay sa la ki gen bagay sa an beton an la. Ok, vwala. Lè w kanpe anlè mòn nan, premye ri ki vin jwenn ou se ri Difò. Ri sa, kote w wè moto ap pase anba, se ri Difò. Depi w di ri Difò, ou deja wè se ri ki ann akò avèk mòn nan. Paske yo di w ri Difò. Epi la se fò a. Lè w kanpe la, w ap domine tout lòt bò Petitans. Tout lòt bò Petitans, tout lanmè a, tout ri Nasyonal la, tout vil la tou. W ap gade la a, tout vil la, tout sa yo, sa se kay ki fèt tou pre mòn nan. Tout sa yo se ri Difò. Tout sa yo se kay ki fèt ri Difò. W ap prale la, devan an la, gwo tòl sa w gade devan an la, se yon gwo legliz batis ki fèt la. Vwala, meri a. Ri sa, depi w di ri Difò, ou tou konnen se ri ki gen rapò avèk mòn nan. Lè w kanpe la w ap gade la, tout kay moun yo bati pou ale tout bò èpòt la la. Pou desann, tout anba mòn nan, tout pye mòn nan se kay. Tout pye mòn nan se kay. Lè w kanpe nan kay ki anba pye mòn nan, w ap gade tout mòn nan. Vwala, men kote moun yo chita, sa ki kouche, sa k ap fè manje pou yo manje, sa k ap fè aktivite, sa k ap lave. Moun yo, konsa tou, w ap jwenn anpil moun ki vin etidye, anpil timoun ki vin etidye, e w ap jwenn moun ki vin li Labib, w ap vin jwenn moun ki vin jene, w ap jwenn moun tou ki monte la vin chita avèk ti mennaj, se yon lye, se yon lye ti jèn yo bay randevou la anpil, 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 anpil. Paske gen bon van anlè a, gon bon van anlè a, se yon lye ti jèn yo bay ti randevou a yo la anpil, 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 anpil. Lè w chita la, w chita yon bon pye bwa la, w ap pran bon ti van, w ap kase ti bwa nan zòrèy yon ti mennaj anlè a la, a. A, vwala. Le jedi, gen anpil, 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 anpil moun la. Le jedi, la pa ka kenbe moun. La pa ka kenbe moun, byen ke m pa t wè pastè a, m pa konn ki pastè, ki non pastè ki ap dirije anlè a, men tout sa w wè ki fèt la, tout beton, tout tòl, tout ranga sa w wè ki fèt la, sa yo se beton. Se yon pastè ki fè l, m pa konn ki pastè ki fè l, tout sa. Se yon pastè ki fè l, paske le jedi la gen anpil, anpil moun. Vwala, w ap gade tout konstriksyon yo, tout konstriksyon yo ki te fèt la, paske se te yon fò. Wè, w ap gade tout konstriksyon yo, tout rès mazi yo ki rete la. E jan l te fèt la, te gen plizyè etaj ladan l. Se nan mòn nan l te ye, te gen plizyè etaj. W ap gade tout sa yo la, ki toujou rete la, tout debri yo ki pa janm soti. E se te bèl bagay, bèl bagay. Wè, pou gade bagay sa, nan tout tan sa, e yo di se te, e fò sa te la, fò sa te la depi lè te gen revolisyon an 1791, te gen sa yo la, e w ap gade anpil pye lila, bon m pa konn si se pye lila yo ki kenbe, paske yo fè anpil branch ki kenbe mòn nan toujou, ki kenbe mòn yo, ki kenbe e miray yo, ki fè yo pa kraze deja, byen ke w ap wè gen kèk wòch ki soti nan yo, w ap wè gen kèk bagay, men lè w kanpe la, w ap gade kay moun yo anba, moun yo konstwi nan pye mòn nan, nan pye mòn nan. Sa vle di nenpòt wòch ki woule la, nenpòt moun ki woule la, tonbe sou kay moun anba. Ou konprann? Paske anba tou vin parèt tankou se yon gwo falèz. Tankou se yon gwo falèz. Ou gade tout la, e mòn nan parèt anpil. Lè w gade, ou wè se yon ti mòn, men lè w monte sou li, li parèt anpil, paske gen anpil andwa ou ka chita. Vwala, lè w kanpe la, w ap gade la, w ap gade konplèks Karamèl. Ou gade Karamèl Rezidans, otèl, anba a. Ou voye je w la, ou gade zòn Baryè Boutèy, tout zòn Sent Filomèn, tout zòn Baryè Boutèy, Sent Filomèn, tout zòn nan Bannann, tout sa yo, ou gade yo tout la. Paske lè w kanpe nan mòn nan, ou gade tout, i alawotè. Ou gade tout sa ki vini anfas ou. Vwala, ti kay sa la te toujou rete sou mòn nan la, byenke kounye a yo betone pòt la pou moun pa rantre anndan l, paske yo di la se yon tinèl li ye. Yo di la se yon wout pou antre pou e tonbe nan Sitadèl. Bon, se sa moun di. Ou konprann? Men se pa istoryen ki di. Lè w antre anndan ti kay sa la, e moun te konn antre anndan l, men lè moun antre anndan l, tè a bim bim, tankou m ta di w se nan yon etaj ou ye, ou ti anlè plonje. Yo pa vle pou yo jis betone l pou moun pa rantre anndan l. E li toujou rete la, epi li bare. La, vwala, w ap wè moun ki vin etidye, moun sa yo vin etidye, moun ki vin li Labib, moun k ap adore, moun k ap priye, tout sa yo anlè mòn nan, tout sa yo anlè mòn nan se, vwala. Lè w kanpe anlè mòn nan, ou voye je w, w ap tou wè èpòt la. Ou tou wè èpòt la, ou tou wè èpòt la, w ap wè avyon yo ki la. Ou tou wè èpòt la, w ap wè avyon yo ki la, w ap wè e tout ma dlo yo, w ap wè tout ma dlo yo. Pase lè w rive devan èpòt la, gen yon bon, sa pou m ta di, yon sòt de ma dlo ki chita la avèk anpil gazon, anpil bagay ladan l. Lè w gade, men èpòt la, w ap wè, pase lè w kanpe anlè mòn nan, ou anfas a èpòt la. W ap wè tout avyon yo ki anndan èpòt la, lè yon avyon dekole se bèl bagay, w ap gade sa. Tout antre èpòt la, tout devan an, tout madlo k devan an, e m pa di rivyè. Kòman m ka rele sa? N a kite sa nan kòmantè pou mwen. Kòman m ka rele la devan èpòt la la? E lè w gade tout riyèl sa la pou antre, sa se riyèl bò èpòt la la, lè w gade tout kay yo, tout zòn Petite Anse, tout zòn lòt bò yo. Sa vle di, lè w kanpe anlè mòn nan, ou domine tout kote. Ou domine tout kote. Sa se anba nèt, anba èpòt la. Lè w voye je w lòt bò nèt, anba èpòt la nèt, kote avyon yo pran distans pou yo ka vole a. Tout bouden, tout anba yo, tout zòn sa yo, vwala. Sa se yon anga. Sa se yon anga. Byen ke m wè beton yo te fè a kòmanse dekale, paske yo gentan fè yo fè kèk bon ti tan, men se tanzantan tou yo fè yon ti bagay. Pase anlè a tou, yo tou met twalèt pou moun twalèt, yo tou met douch pou moun benyen. Tou gen sa yo anlè a, vwala. Sa se dènye pati a. Lè w kanpe la, ou tou voye je w, ou gade riyèl ki bay e ri Difò a. Sa se riyèl ki fèt ki desann, ou pase pa ri Difò, ou tonbe sou wout SOS la. Vwala, pou moun ki t ap swiv, mèsi dèske w rete gade tout videyo a, n ap wè nan pwochèn videyo.